Pou m fè pou nou la pou le superstar de la communauté haïtienne, Blanc. E Superstar se fèt li 3 octobre si Dieu veut. C'est sur demande de fanatik Superstar, paske konnen mwen k avoka misye, e mwen k pou pale pou li avan. E nou konnen lè lendi m pa moute non, se paske m pral mennen misye ale, m konnen lè m moute demen si Dye ve, ou pral mande m pou towo a. E se sa k fè m moute aswè a anvan m mennen misye ka manman l. Atansyon. E 3 oktòb se fèt towo a. Ok. N ap fè yon ti fèt pou towo a 7 oktòb. Moun ki vle vini, vini. Moun ki pa vle vini, voye, voye bagay nan kawòt mwen. Yeah, nan account, Cash App. Ou wè, nan bann, nan kanaval la m te ale a, e pa fòt mwen. E pa moun ki mennen m an m te ale. Koulye a m p ap fè sa ankò. Mezanmi, Blanc mande padon paske l te ale nan kanaval e l eskize nou oprè de kominote a, fanatik li yo. Si nou pa t kontan paske misye te al nan kanaval, li tou mande nou padon avan l fete. So, Li gen yon nèg ayewopò li wè mwen. Misye rele Fanfan, nèg Bèlè. Nèg la pa benyen menm. Ki yo fè konnen? Nèg la sal. Ki yo fè konnen l pa benyen blan? Madanm ni e gwo fanatik ou, ou pa ka di sa non papa. Misye ap manyen tete m. Hein? Madanm ni e fanatik ou wi. Misye ap manyen tete m. Ki, m pa, li te manyen tete w? Yo pa wè sa vre. Fanfan nèg Bèlè wi. Misye e gwo fanatik ou. Pa vin se sa li fè tèt li a non. Non m konnen nèg ki te nan èpòt la. Wi. Madanm ni e gwo fanatik ou. Misye ap swiv, madanm ni ap swiv ou la. Ou pa ka di madanm, ou pa ka di nèg la pa benyen monchè blan. Kounye a ou pral fè madanm nan pa apresye monchè. Ou pat pran sant nèg la monchè. Non monchè, fò mande madan nèg la padon. Fò mande madanm ni padon kounye a monchè. Mande padon. Madanm ni e gwo fanatik ou wi. Mesye! Blan, madanm misye gwo fanatik ou papa. Pale pawòl pa m. Fò ti avanse. Bon, nou pral pale bagay ou blan. Nou pral pale bagay paw la. Nou pral pale bagay paw la. Deronette, se vrè non blan sa, Jean Arnel Deronette. So, ki vle di, tout zanmi, si w pap ka vini nan fèt la, kisa pou yo fè blan? Voye lajan Ok. nan kawòt mwen. Ok. Cash App. App. Non, Cash. Cash. App. Rap. E pa rap, Cash App. Cash App. Good. Epi nan Zelle. Nan Zelle. Ok. Ki vle di moun nan ka voye l nan Zelle pou ou. Wi, moun ki pa vini yo. Moun ki pap ka vini yo. So, now, pou tout zanmi ki t ap mande m pou blan yo, n ap pran 5 moun sèlman, ok, pou nou kontinye. 5 moun sa yo, se 5 moun nan Brooklyn oubyen Queens. Pou di blan, konfime, si w pap vini nan fèt blan an, n ap fè yon ti fèt pou li, n ap chache yon plas, yon plas ki ka pran yon 100 moun, yon 200 moun. Nou pa pral fè yon gwo bagay. Sa se moun ki pwòch blan, ki renmen blan, k ap vin selebre ak blan. 9, 7 oktòb. So, n ap ouvè liy lan pou nou pran 5 moun sèlman ki, si yo pap vini, y ap di yo pap vini, y ap voye patisipasyon yo pou blan, oubyen si y ap vini tou, y ap fè blan tande yo di y ap vini. 646 294 24 24. Nou t ap mande m pou atis la, men atis la. Blan, kisa w gen ankò blan? Account pa w. M gen account pa m. Li vle di se sou non blan w ap voye Zelle la oubyen Zelle la. Cash. Cash. Cash kisa? Cash App. That, app. M pa 646 294 24 24. So, nou di nou renmen blan, pa vre? Tout moun ki renmen blan yo. Nou di nou renmen blan. So now, 7 oktòb. Ou ka di 7 oktòb. 7 oktòb. 7 oktòb. N ap fè yon ti fèt pou blan. E n ap fè l between, ant Brooklyn e Queens, Long Island, pou Spring Valley ka desann. Moun Florida p ap ka vini. Moun Florida, moun a Paris, moun ki nan zòn Giyàn fransèz oubyen zanmi ki nan Delaware ki p ap ka vini. Cyril. W ap jis, Cyril ap vini? M pa konnen. Ok. W ap jis voye donasyon pou blan nan Cash App oubyen Zelle. So now, mwen ouvè liy lan, m bezwen. Sony tou. Ou vle Sony vini? M pa konnen. Ok. Sony se parenn blan, blan vle Sony vini. 646 294 24 24. M bezwen 5 moun pou ki rele towo a, si w p ap vini, pou di w p ap vini, w ap voye donasyon. Ak frè ki malad nan pye a. E pa pale towo, pa kritike towo. Frè ki malad nan pye a, m pa konnen. Frè Labadi. Frè Labadi. Pa pase towo a nan betiz. So, mwen, m gen 2, ban m gade, 2 ou 3 emisyon m fè. M konnen w p ap vini, Labadi. N ap mande m pou towo a. Epi towo gade, e lè m ba w pale pou pale. Ou tande sa m di w? M pral konnen. Non, e lè m ba w pale pou pale. Ou pa ka pale pandan manadjè w ap pale. Ou tande sa m di w? Di yes manadjè. Yes. Ok, good. 646 294 24 24. 646 294 24 24. M bezwen 5 moun pou rele towo a la. Si w ap vini pou di w ap vini, byen ke w poko konnen dat la. Non, ou poko konn plas la, I mean. Dat la se 7 oktòb. Misye fèt 3 oktòb. Misye pral gen, konbyen, ki laj ou pral gen ankò, blan? M konnen. Ok. E de tèt blanch m pa gen. Cheve blanch. M ap di l pou ou, ok? Ou pral gen 64 an. 64 an. M bezwen 2 yes pou m moutre nou yon bagay. Pou m di nou yon bagay. E m pa pral mande yes pou granmesi. M bezwen 2 yes. M pral di nou yon bagay. Now, blan pral genyen 64 an. Èske w wè blan parèt yon moun ki gen 64 an? Non. Ebyen, non sèlman Bondye fè nou gras, epi nou soti nan yon ras ki gen bon ten. An mas, si Dye ve, m ap gen 50 an. 50 an! M gen 49 an. Èske m sanble a 49 an? Non! Èske m sanble yon nèg ki pral gen 50 an? E m ka fè loupin. Yon nèg ki gen 50 ap fè loupin la a. Atansyon, gen lè gon moun ki vle salye blan. Bondye beni w. Alo? Blan, moun sa pa gen koneksyon. M pral moutre moun yo kisa yon granmoun 50 an ka fè. Ok, moun sa pa gen siyal. 646 294 24 24. E m pral moutre nou yon granmoun 50 an. E m bezwen pou zanmi ki kwè nan Bondye, sa a m pap joke. M pral pale serye kounya. Pou tout moun ki kwè nan Bondye, m bezwen 3 alelouya paske m fèt 7 mas. Ok, mwen se setyèm pitit. Poko blan, poko. Mwen di w lè manadjè a ba w pale pou pale papa. M bezwen 3 alelouya pou mwen. Malgre m gen pwoblèm, malgre anpil pèsekisyon, m still rete young. Sa se yon gras Bondye fè m. Mèsi pou zanmi ki ban m alelouya yo. Bondye beni w. Bon, sa bagay sa ap fè m? Alo? Blan, m renmen w anpil e blan. Blan, misye di l renmen w anpil. Wi. Mande l èske l ap vini nan fèt la. W ap vini nan fèt la? M pa ka pa vini monchè, Florida m ye m ap rive. Wi, m ap tann ou. Non, si misye pa vini blan, l ap voye cash kisa? Cash app. 4 rat. E pa rat blan. E pa 4 rat monchè. M pa ka di l. Blan di w ap voye 4 rat. Bon, ou panse y ap jwenn rat pou yo voye blan? M pa konnen si l di rat. E pa rat blan. Cash app. Rat, rat. M pa konnen, m pa ka di l byen. Rat, rat. Di l pito. Bon m yon segonn. E 0049, m wè yon 516. W ap viv Long Island. N ap di Florida poko ale non. E Long Island kòman w ye? W ap vin nan fèt la? Ayayay. M pa konn sa k fè bagay sa yo ouvè la non. Lòt nèg la ale. Gen yon lòt fòn ki ouvè. Alo? Alo? Wi, kòman w ye? Long Island? E. Gosiny, m salye w, m salye w, m salye blan, m salye tout fanatik blan. Wi. E monchè se felisite paske lè m kwaze blan e m pa t panse si misye gen laj sa. Wi. E misye monchè bon antou e mwen ap swete w e anpil kouraj paske ou bay blan yon fòtin avèk yon egalite so monchè m pap baw manti si m te gon si m te gon frè konsa pou m te ap bay love la m tap santi m alright chak jou men yow antouka man felisitasyon. Mèsi anpil pou ankourajman an. Felisitasyon brother felisitasyon. Nou pa jwenn sa fasil men lè nou jwenn li fò nou remèsye moun ki ba nou ki ba nou love la ki respekte sa monchè mèsi anpil blan pral gen 64 ans la m ka diw son gras Bondye fè blan blan pa gen cheve blanch vin jwenn blan jwenn avèm la ankò kap sipòtel 100 pou 100 misye pap janm fè cheve blanch ankò paske m bay misye tout love yo tout love ki egziste malgre moun ap pale anpil sa pa enpechem bay gran frèm love la wè. Non m kontan sa, m kontan sa, m kontan sa, mwen wè, mwen wè, mwen wè kritik yo, ou konprann but la critique est un jeu mais la est difficile ou konprann so e kontinye konsa man e blan map toujou bay love la e so m toujou kwaze nou kwaze men nou pa pale ou konprann. Wi. Enben ok mèsi anpil Bondye beni w. Anpil love ou Sidney. Ret branche fò vin fete a blan papa 7 oktòb. Non pa gen pwoblèm non pa gen pwoblèm non m tou pre a la se nan se nan Coney Island nan m ye m tou pre la. Enben ok mèsi. One love. Bye bye. E nou rete 3 moun. Nou gen 2 moun ki rele nou rete 3 moun. M bezwen 5 moun an tou pou ki bay blan love la la pandan fèt misye pral parèt la toutalè. Blan. Sorry. Ok, blan bay telefòn nan, bay telefòn nan. 646. 46. 294. 14. 24. 24. 24. 24. E ba li ankò 646. 46. 294. 14. 24. 24. 24. 24. Bay li pou kont ou. 24. 6. 24. Al ankò. E 46. 2 4. 24 24. 2 4. 6 46. E 46. 2 94. 14. 24 24. 2 4. Good. Ok. Nou pèdi moun sa. N ap di zanmi an rele ankò 6 46 294 24 24. 2 2 4. 24 24. Ok. Bondye beni w 63 64 48 Bondye beni w. Ban m yon segond. Alo? Ban m yon segond. Ban m yon segond. N ap pran, n ap pran 64 48. 64 48 te la anvan w, 51 31, ban m yon segond. 64 48, Bondye beni w. Bondye beni, kòman w ye frè? Mwen trè byen, ou menm? Alo? Wi, m ap tande w wi. 64. M ta renmen salye Blan. Ou mèt salye li, l ap tande w. Blan ma chérie, kòman w ye la? M byen wi. Ok. M te bon konte, m te bon tande, m te bon kontan tande vwa w. Wi. M ap la pou fèt la wi cheri. Wi. Ok. Li di l ap la pou fèt ou a. Wi. Fò w di mèsi davans. Mèsi davans. Ok. Ok ma chérie. Bizou. Mèsi. E n ap di. Ok bizou. Di bizou tou blan. Bizou tou. Ok. Ok ma chérie. Ok. Ok. N ap di, ayayay, n ap di 09, 09 75, Bondye beni w. Bondye beni w Pastè Osiny, kòman w ye? Kòman w ye sèvitè? Nou anfòm, nou se Frè Frandy, Wi. E n ap koute w de Delaware. Wi. So, mwen felisite w pou fason ke ou pwoteje blan. Wi, mèsi. E ou. Wi. Voye nèg la ale. Li la. Alo? Pral gen 64 an. Wi. Ay, ay, ay. Ale. Alo, alo, pastè Deronette? Wi, m ap tande w, wi. M salye w, pastè Deronette, m salye. Ay, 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 nou pèdi lòt moun nan. Wi, ou mèt pale. Oh. N ap mande zanmi Delaware a pou rele nou ankò. Nou pèdi zanmi Delaware a, blan. Ok, w ap tande m, pastè Deronette? Wi, m ap tande w kounye a. Ok, m salye w e m swete w plis kouraj nan lanmou w ap bay blan an ke fanatik. Ou sa fè la? Ya. Alo? Wi. Alo? Ya, blan, m salye w wi. Wi. Ya. Ok, ban m yon segond. Ban m yon segond. Delawe, ban m yon segond. Dakò, pa gen pwoblèm. Ban m yon segond. Ay, ay, ay. M pèdi tout moun. N ap mande Delaware pou l rele nou ankò, n ap mande New Jersey pou l rele nou ankò paske twòp moun vin rele, mwen vin pèdi. Pa gen son, pa gen bagay. Unknown caller. Alo? Alo, bonswa. Bonswa. M felisite nou mesye, m wè nou byen parèt la wi. Mèsi wi, mèsi. Mèsi, mèsi. Ok, blan devan m nan la bagay serye nèt. Men blan m gon bagay pou m di w wi blan. Wi. Blan, ou konnen monchè m renmen Liline wi tou, ou pa ka ban mwen nimewo Liline? Li mande pou bal nimewo Liline. M pa konnen. Blan, m di w m renmen Liline si w ka ban m nimewo l. Li di li renmen Liline. Ex my boyfriend. Blan di pa okipe w. Oh poukisa blan, m renmen w monchè, m sipoze renmen tout sa w genyen tou. Blan di pa okipe l. Monchè, ou wè jan blan relax la, vin fè nèg la fache la non apa, m ale. Anben ok, mèsi, pase bòn nwi mesye, m renmen nou anpil. Ok. 50 50 50 63, Bondye beni w. Bonjou, bonjou pastè kòman w ye? Nou trè byen ou menm? Pastè kòman w ye pastè? Nou trè byen wi, kòman w ye? Nou anfòm wi la. M salye m salye blan men se blan avèk Ariel ki kraze peyi a m pap salye blan. Wi. Blan, misye di e ou menm avèk Ariel ki kraze peyi a l pap salye blan. Blan avèk Ariel ki kraze peyi a avèk Martelly. E se li ki kraze Tèt kale. E se li ki kraze peyi a pa mwen menm. Misye di Martelly. Blan di Martelly. Pa pè Ayiti ki kraze peyi a. Ey, ey, blan. Ou kwè blan konn konbyen milyon moun ki renmen l? Blan pa site non moun nan non papa. Pè Ayiti, pè Ayiti ki kraze peyi a. Non papa. Blan, ou pa pale Ayiti non. Blan. Pale kanmenm. Non, fèt ou a pap fèt non. Gen anpil moun ki fanatik li yo pap bon, yo pap bon lajan non. Ou pa ka site non moun nan non papa. Blan gen plis ke 20, blan gen plis ke 20 milyon moun ki renmen l wi. Wi, blan gen anpil. Malgre fin kraze peyi. Malgre fin kraze peyi Dayiti, l avèk l avèk Martelly. Non misye gen anpil moun ki renmen l, anpil moun. Epi moun yo renmen blan tou natirèl. Anpil, anpil. Epi sa m renmen nan blan li menm, e blan se, manadjè a poko ba w pale papa. Manadjè a poko ba w pale. Tann, epi w tann manadjè a ba w pale. Sa m renmen de blan, misye se yon atis natirèl. Gen moun, se aprann y aprann pou yo fè yon ak tankou pou yo fè moun ri. Men blan li menm li fèt tou natirèl li fè moun ri natirèl. M bezwen tou Natirèl, natirèl. Sèlman pastè, si nou jwenn blan, si nou jwenn blan nan nan rara ankò, n ap fè arete blan. Blan pa gen dwa nan rara, blan blan se kretyen li ye, pa gen dwa ap al jwe nan rara. Wi, mèsi. Misye di l pa pral ankò. Mèsi. Okontrè misye di mèsi. Se kretyen blan blan ye, se pou blan ba Bondye louwanj, al jwe nan legliz, nenpòt legliz li ka al jwe ladan l. Men rara, depi w nan rara, fanatik yo ap kouri dèyè w. Wi, misye dakò. Misye konnen l pa ladan l. Se yon bagay misye fè yon sèl fwa, misye pap fè sa ankò. Ebyen blan nou deja swete w bòn fèt, ke Bondye pwoteje w, paske nou bezwen w la, paske chak tan nou gade w n ap ri, bon nou ou vrèman enkonparab, konprann? Donk nou mande Bondye pou Bondye plis pwoteje w e toujou ba w plis kapasite, donk pou w kapab Toujou mete bèl animasyon menm jan ou fèl la. E mande mande e pou Bondye pwoteje pastè Osini tou paske son vedèt tout moun konnen bon anfen. Ok. Monchè mèsi anpil Bondye beni w. Mèsi anpil wi. Ok mèsi Bondye beni w. Dakò pastè. Bye bye. E nap di Delawè nou sorry nou pèdi w, nou gen Delawè nou pèdi Delawè, nou pèdi yon lòt zanmi ankò ki tap felisite m, wè mesye yo tap voye m nan bon nan twazyèm syèl, domaj m pèdi mesye yo. E Delawè si ou gen chans ou ka rele nou ankò 6 46 294 24 24 e kòm mwen di nou fèt towo a ap fèt 7 oktòb. Nou ka fè li nan yon restoran, nou poko gen plas la. E n ap fè yon ti yon fèt pou nou onore towo a, pou nou montre l li enpòtan nan nan pami nou. Bondye beni w 09. Hey, Pastè Donel. Sorry, nou te pèdi w, nou te pèdi w. Enhen, sa m wè wi. Nan live la, m ap gade live la la wi. Wi, ou mèt pale kounya. Ya, e nou salye Blan. Blan sa fè pa nou, monchè, se yon moun Bondye mete sou tè a, monchè, anfen. E nou felisite Deronette premyèman e manman ni e ki toujou la malgre blan fè ti blag a manman ni. Blan nou swete w bòn fèt malgre fèt la se konbyen oktòb ankò? 7, 7 oktòb. 7 oktòb. Aydi Blan nou swete w bòn anivèsè e ke Bondye kapab e ba w dèzane toujou paske Se ou k kenbe nasyon an la. Nasyon ayisyen se ou k kenbe yo. E m rete kwè ou gen anpil fanatik. Toujou rete la men m pa vle w joure blan. E ni m pa vle w al nan rara ankò. Paske on sèl kòm ou di w pa prale m byen kontan. Paske ou la pou bay Bondye glwa pou jiskaske ou mouri pou al jwenn Bondye. Men rara pa ladan l. Ou konprann? E pastè Deronette m salye w trè fò e felisitasyon. Ke Bondye kapab beni w pitit ou madanm ou. Rete la e m rete kwè e Bondye pa peye kòmansman se lafen lap peye dakò? Mèsi anpil. Dakò. Bye bye. M byen kontan. Thank you. E mezanmi e Blan deja pwomèt tout fanatik li yo e li pa prale e nan rara ankò. E misye son bagay li te jis e fè jan l te eksplike nou an, son timoun ki pa bay manti, li di w li te antre, li te antre fon anndan rara a. E depi misye rekonèt tò li, nou menm kisa nou fè? Nou padone l menm jan Bondye li menm li padone nou. E konbyen moun ki padone blan anba live la la silvouplè? E m bezwen 7 yes pou tout zanmi ki padone blan yo. 89 15 Bondye beni w, m bezwen 7 yes anba live la silvouplè tout moun ki padone blan yo. E Pastè Osini m salye w, m salye blan, m salye tout fanatik e blan Osini, pastè a e Youn nan bagay ki pi enpòtan, m se yon fanatik malad de blan, e m felisite w anpil e pastè Osini e etanke ti frè blan pou inisyativ sa w pran an, m panse manman w gen 12 pitit, ou se youn nan moun kòmsi ou enkonparab paske nòmalman pa rapò avèk istwa w nan mizik ou ou te fè pase, youn nan mizik moun te ka di ki ta sipoze si mizik ayisyen moun te sipòte mizik ayisyen youn nan mizik istwa m pa menm bezwen retounen tout moun ki fanatik ou l ka konn ki mizik m ap pale so ou ta sipoze milyonè a mizik sa epi w vin pran yon lòt inisyativ premye pitit manman w ki se gran frè w ou pran yon inisyativ konsa pou mete jwa nan kè moun e pou mete jwa nan kè gran frè w m felisite w. Youn nan bagay ke m wè moun yo e pran yo yo di blan t ale nan rara blan pa yon moun ki leve nan rara tout moun konnen blan son kretyen li ye li just t al fè l pou yon fantezi mwen menm pèsonèlman m pa gade l mal paske nòmalman m wè se yon bagay li t al fè pou l distrè l pafwa menm Bondye rekonèt fò w al nan mitan monden an pou w mennen l legliz la. Ou wè sa m di w la pastè? Mwen menm m pa gade l twò. M ka toujou di blan pa pran pa pran sa kòm yon abitid pou l ap plede antre nan rara paske ou pa janm konnen. But men nòmalman m pa kritike blan nan okenn sans. E bagay ki pase e kanaran. Talè blan, talè nou pral di kanaran. Non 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 kite m pale a misye. Poko. E bagay ki pase e kanaran. Tande blan e okontrè se di lap diw li pa wè w te fè anyen e misye e pou ou li ye blan li di l pa ta vle w ale ankò lòt ane ou konprann men misye di ou pa fè anyen ki wrong but se yon ti fun ou ta al pran but li di w li pa vle w fè l ankò ou konprann. Non m pa ale ankò. Yeah a tout moun mwen kap gade e fanatik yo m swete yo konprann ke blan pa fè anyen ki mal etanke yon kretyen li just te wè moun yo ap pase etanke moun menm jan avèk li menm lè Sa pa vle di si yon moun antre nan mitan monden ou pap sove pou sa. Pa gen anyen ki di sa. Blan konnen nan lespri l li menm li se yon kretyen. Moun yo fè anpil moun tou wi. Sou mwen. Wi. Yo pase nan rara. Moun yo fè anpil moun. Mèsi. Yeah, m dakò Blan. Mèsi pastè Osini paske w ban m chans pou m te pale avè w, pou m te fè mesaj la pase. E m panse m ta vle patisipe nan anivèsè blan, m pa konn ki mwayen nou ka fè pou nou fè sa. Wi nan e sa map fè map map tou zèl ou map tou tèks ou nimewo zèl blan ou konprann wap wèl make Jean Arnel Deronette ki vle di bon nonm li bon nonm lan se Jean se ki vle di map tèks ou li epi lè lè a rive ou ka jis voye yon cash app pou misye oubyen yon zèl blan di misye mèsi davans. Mèsi davans wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni nou. M ap kontinye swiv la la. Bye bye. Bòn nwit. Ok, nou di mèsi a tout zanmi ki te patisipe, ki te rele, ki te salye blan. Ok, nou genyen Ruth de Montréal k ap koute nou la blan. Ruth di l ap voye kado, li fèk tèks la la. Ruth, li di l ap voye kado pou ou. Nou salye tout zanmi, pa bliye 6 46 294. N ap pran yon sèl zanmi, n ap pran yon sèl zanmi apre sa pou nou ale. Nou salye tout zanmi ki te rele, ki te felisite blan, ki te ankouraje blan. 7 oktòb si Dye ve, n ap fè yon fèt pou blan pou nou onore li. Wè, m si e sèten lè Bondye ta pran blan, blan ap gen anpil moun, yeah. Tout moun ap la blan. Tout moun ap vin ba w sipò. Ok, p ap gen kote pou mete moun. Blan, mwen dwe lè manadjè a ba w pale pou pale. Ou tande sa m di w? Lè a kòmanse rive la, w ap mennen So, m pral mennen w ale. Mezanmi, m bezwen 7 good job, paske m ta pral mennen blan ale, m ba nou yon ti blan. Malgre m fatige, nou sot Bahamas, nou fatige, you know, nou pa dòmi, nou fè nenpòt 11 èdtan nan airport ap tann, wè nou trè fatige. Mèsi pou zanmi ki ban m good job yo. E m bezwen yon tren pou ki pase pran mwen ma blan pou n al Brooklyn. M bezwen yon tren la a, anba live la, pou ki pase pran mwen ma blan pou n al Brooklyn. Ok? E m konnen demen si Dye ve, nou pral mande m pou blan m fè efò. Malgre m fatige, fò m dòmi bonè pou m leve bonè pou m al travay. Nou konnen travay se libète, e se sa k fè mwen pa chita sou TikTok anpil, m pa sou YouTube anpil, sa k fè sa paske mwen leve bonè pou m al travay, e m gen madanm, pitit pou m mennen la, pou m al pran la, pou m mennen achte, pou m dis, pou m dat. So, m bezwen yon tren la pou pase pran mwen ma blan, gen moun ki ri, pou n al Kanaran, blan, gon moun ki di tren an pral mennen nou Kanaran, ou vle al Kanaran? Kanaran? Gen anpil moun ki mouri ladan l. Bon, si m pa jwenn tren, m p ap bay blan pawòl pou l pale. Nou konnen se mwen ki ka pike blan, se mwen ki ka fè blan pale. M bezwen yon tren pou m fè blan pale. M bezwen yon tren pou pase pran m, pou m al Kanaran. Vwala! Ki moun ki ban m tren sa a? Loli! Loli ban m tren an. Atansyon! So kounye a m jwenn tren an, kounye a m pral fè blan pale. Blan, sa w panse de pastè Mako ki te fè yon mach pou al dechouke bandi? Sa w panse? Pastè Jako? Yeah.